Mesye Martelly, si w vle ajoute yon bagay oubyen si w gen yon repons? Rapidman, m ap di ke omwen, menm lè kòb sa a ke m te idantifye a, li pa disponib, men m gen yon plan pou m te retire anba tant, e m pa t mansyone lòt kòb ke n idantifye deja, ki evalye a 10 millions de dollars le mois ke nou ka kreye nou menm atravè des revenus de l'État. E sa se youn. E m ap pwofite di tou ke travay ke m ap fè a, kòm Madanm Manigat te kontan ke m pot chif yo pou li, m ka di nou, se modèl travay sa yo ke nou dwe kòmanse fè kounye an pou nou konnen kisa nou gen kòm resous pou nou ka travay. Donk, se lè a, se sa l ye. Lè a, se ke fò n kòmanse travay pou n konn sa n pral fè. Se pa lè pou n ap chèche manman, pou n ap chèche kot manman. Se lè pou n touse ponyèt nou, tèt kale, an jèn gason, pou n kòmanse travay pou peyi a sot nan sa l ye a. Madam Manigat? Pa de kòmantè. Pa de kòmantè. Ben, jounalis yo, nou pral pwofite tan sa a pou nou relanse. Wi, wi. Bon, m ap tou presize ke mwen pa redaktè an chèf jounal Le Matin. Redaktè an chèf lan, se mesye Clarens Fortuné. Je suis plutôt directeur général du journal. Donc, c'est une précision importante. Bon, e m gon kesyon pou mesye Martelly. Gen anpil chif ki tonbe la. An fèt, ou pale de bonne gestion des ressources de l'État pou kapab jwenn kòb pou fè sa w bezwen fè yo, notamment à partir des 100 premiers jours. Gon atik ki soti lan Miami Herald le 7 mars, voici l'article, qui fait état justement de yon monsieur Martelly qui n'est pas tout à fait un très bon gestionnaire de ses propres avoirs financiers. Et que trois maisons que la banque oblije sezi et que ou pa peye nòmalman et que ou just pati, ou pa al negosye ak bank lan. Menm lopital un peu t al fè poursuite kont ou menm, poutèt ou pa peye bill. Qu'est-ce qui nous, à partir de ces données disponibles de vos propres gestions, de vos propres affaires, ki garanti ke nou genyen tout lajan sa yo, tout chif sa yo ke w ap pale ou pral jwenn yo, ke ou pral jere yo byen dès qu'il s'agit des affaires de l'État? Très facile. Premièrement, la question de l'hôpital est fausse. La question des investissements, elle est vraie. Fò m di w ke, d'ailleurs, pouvoir investir dans trois maisons, ça veut dire beaucoup. Et Donald Trump l'a fait. Donald Trump a perdu beaucoup, beaucoup d'avoirs quand il y a eu ce phénomène, ki jan yo te rele bagay sa ankò, crash économique sa. E se te yon bagay ki rive tout moun. Et d'ailleurs, je ne suis pas responsable de mes investissements. Si vous voulez, je vous mets en contact avec Madame Natacha Magloire qui a tout géré pour moi. J'ai perdu trois maisons, ça n'a rien changé dans ma vie. J'ai continué. Donc ça veut dire que ça arrive dans la vie. Se tou menm jan nan bal mwen. J'ai eu une carrière à succès, mais j'ai eu de mauvais balles. L'essentiel, c'est que le bilan reste positif. Non, mais par rapport, Nou gen yon lòt kesyon, silvouplè, mèsi. M ap mande. Mais par rapport aux affaires de l'État, est-ce qu'il y a une garantie que vous pouvez être un très bon gestionnaire? Encore, pour vous rappeler, pour vous rafraîchir la mémoire, ça fait 2 secondes que je vous ai dit que tout avait été géré par Madame Natacha Magloire, mon real estate agent. Non, mais Bien, gen dòt kesyon, wi. Èske nou pa riske au moment où il faut rendre compte ke ou di ke tèl aspè ki te gen pou jere, se pa ou ki te responsab? Lè m te di betiz, m te di se mwen ki te di betiz. Je reste un homme honnête. D'ailleurs, je vous dis que cette partie de cette question d'hôpital est fausse et que pour les investissements, c'est vrai. Quand j'ai dit des bêtises, je l'ai avoué. Quand j'ai descendu le ping-ping, je l'ai avoué. Donc maintenant, je reste honnête malgré tout, malgré mes déboires. Je reste honnête. Et soyez-en confiants, je resterai honnête. Mais être honnête serait que ou pran kontak avèk labank lan e ou negosye avè l. C'est que? Serait que ou pran kontak avèk labank e ou negosye avèk li. Non, il a des droits, il a des droits. Se voye yo voye m te konn sa depi yè. Poze, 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 poze. M okouran, laissez-moi, laissez, laissez. Je peux répondre à monsieur. Papa, reprenez pour moi, s'il vous plaît, monsieur. Pou m te negosye a madanm nan. Avèk labank. M pa konprann sa w di a. Je vous dis que Madame Magloire est responsable de mes investissements. Ça s'est passé mal, tout comme Monsieur Trump, ça s'est passé mal. Et Monsieur Trump reste un grand homme. Si vous voulez m'acculer et faire de moi un petit homme, allez-y. Je continue sur ma voie. Bien, Merci. Merci. Konpliman, tèt kale. Mèsi. Mesye les journalistes, nou prale, paske nou gen yon lòt ti tan pou relans. M ap envite nou poze yon kesyon. Merci le public, s'il vous plaît. N ap mande piblik la, paske piblik la, an prensip, li pa sipoze aplodi. Bobby, m mèt kite w pale. M te okouran, m pare pou yo. Vas-y, c'est bon. M mèt kite w pale. M konn egzakteman qui est là, pourquoi. Vas-y, on a le peuple avec nous, il nous regarde. Nou nan lari a. Wè, yo nan lari a. M ap raple piblik la ke li sipoze aplodi o debi e a la fen. E m ap raple ke jounalis yo, silvouplè, poze yon kesyon pou ke nou kapab ekilibre deba a, pou ke madam Manigat kapab reponn, e n ap retounen sou tèm 1 ke nou te ye a. La guerre comme la guerre. Alò, Guerre comme la guerre. Mèsi. Madam Manigat, Wi. Pou nou ta retounen nan 100 premye jou la, m suiv ou byen, èske konpleksite pwoblèm lan, nan repons ou an, ta vle di ke se pa nan 100 premye jou lan ke w ap veritableman ka pote premyè solisyon a pwoblematik moun ki anba tant yo? C'est exact. C'est exact. M panse ke efektivman, tankou w di l, gen diferan dimansyon. E m di w li tou, gen ekonomik, gen sosyal, gen psikolojik pou nou respekte, pou nou aplike, pou nou obsève, pou nou kapab rezoud kesyon sa yo. Sepandan, mwen kwè ke moun ki anba tant yo ap tann ke dans les premiers jours, les 100 premiers jours, yo ba yo yon siyal, yo ba yo yon esperans, yo ba yo yon pwojè, menm si, evidaman, konstwi kay, òganize de nouveaux espaces de vie pou moun yo, se yon bagay k ap pran tan. Men m kwè ke dans les 100 premiers jours, ou kapab bay siyal sa a, evidaman, a kondisyon ke aprè les 100 premiers jours, ou kontinye. E ke ou gen mwayen pou kontinye, ou gen planifikasyon pou kontinye. Byen, mesye Martelly, ou gen yon repons konsènan... M gen yon repons konsènan ensidan talè a, m ap di ke se sistèm sa a menm ke m vle konbat depi lontan. E mesye Martelly, m ap ba w 30 segonn. Yon sistèm ki egziste deja, ke madanm Manigat fè pati de li. Yon sistèm ki vwala ke maten an, Marvel oblije eskize l devan oditè l yo, paske l resevwa yon CD ki di le mot de Michel Martelly aux femmes hier pour la fête des femmes. Lè l voye l, se te betiz Sweet Micky. Se konsa ke madam fè kanpay. Non, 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 je demande. Non, non, non. Si vous n'avez pas envoyé. Ce n'est pas moi. Non, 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 personne dans mon camp. 30 secondes à madame Manigat pour répondre et l'incident sera clos. Répondez, répondez, madame Manigat, répondez. Mais je réponds, je réponds. 30 secondes, madame Manigat, et l'incident sera clos. À propos de l'incident. M pa gen anyen pou m wè avèk ensidan. Dezyèmman, ou pale de yon bagay ke w resevwa. Ou annik konsilte, ou toutan sou entènèt. Se pa mwen menm ki voye ba yo sou entènèt. Se pa mwen menm, e se pèsonn nan kan pa m. Ou mèt konsilte tout diskou ke m fè, ou p ap jwenn yon pawòl kont ou. Yo menm, yo mèt konsilte tout diskou ke w fè, chak diskou yo se yon atak ke w fè kont mwen. Une anecdote, M pa janm reponn. Une anecdote. M pa janm reponn. Non, pa des anecdotes. Une anecdote. Ou fè des attaques e m pa janm reponn ou. Silvouplè, mesye Martelly, omwen pou jodi a, ann konpòte nou an moun de byen. Mwen menm, mwen son moun. Incident clos. Merci le public. Merci le public. Merci. L'incident est clos. Nous allons continuer comme on avait dit. Désolé, 30 secondes à chacun. J'ai accordé, c'est fini. Nous allons passer, non, nou pral kontinye paske nou la pou deba, pou piblik la. Piblik la bezwen genyen enfòmasyon sou pwogram nou. Piblik la bezwen konnen kisa nou pral fè. Donk, si gon dènye pwen avèk jounalis yo, se a sa nou pral pase. E m ap mande jounalis yo, silvouplè, pa de polemik, poze kesyon sou tèm nan. Wi, wi. Mèsi. Alò, jisteman, an palan de kan yo, gen yon risk tou de bidonvilizasyon avanse, paske n ap gade sa k ap pase lan zòn nò Pòtoprens, kote kan yo etabli de manyè anarchik e genyen yon trè gwo risk de bidonvilizasyon. Kòman nou kapab kontre fenomèn sa a e fè an sòt ke bagay yo rantre lan plas yo? Byen, mesye Martelly, silvouplè. Bon, nou ka wè ke Leta pa gen kontwòl peyi a. Il va falloir que l'État reprenne le contrôle du territoire. E se yon bagay ki enpòtan pou nou rétabli l'autorité de l'État. E c'est un fait exprès, sa k pase a, piske mwen konnen egzakteman de kisa w ap pale, w ap pale de kan Kanaan, kote ke gen yon teren ke Leta ofri popilasyon an, e l monte nenpòt kijan sou li. La, c'est une mauvaise foi, paske yo te ka planifye, ils auraient pu mieux planifier. Nou menm, ce que nous devons faire, puisque moun yo gentan enstale, yo deja etabli, c'est venir avec un projet, un projet ki fyab, kote ke nou prezante l a popilasyon sa a, fè yo patisipe ankò yo menm nan konstriksyon sa nou ka fè pou yo nan zòn nan, ou di mwen rekonstriksyon, e kreye konfyans sa ke nou bezwen ankò, jisteman pou ke nou vini avèk yon plan, yon plan ki reprezante sa n vle wè nan Pòtoprens jodi a, paske menm lè yon Leta ap bay yon moun teren, se pa sa w vle wè. Donk, ils auraient pu non seulement prendre le terrain, mais de préférence, mettre un fonds, un fonds de crédit, kote ke, wi, tè a la, kounye a w prale la, ou pral prete yon kòb, w ap bati yon ti kay, men tèl modèl ke n enpoze, men tèl efò pou fè, ou ka pase pa fon de kredi a, ou ka pase pa yon moun lakay ou nan dyaspora a, de tèl sòt ke nou menm n ap travay toujou, n ap mete dlo, n ap fè, n ap prepare teren an, epi pou te rive bay yon bagay diferan. Se tou senpleman la mank, on mank, le manque de bonne volonté, de bonne foi de l'État qui est là. Paske avèk deja, avèk les instruments, la machinerie du CNE, men yon trase ou t ap fè. Mwen menm, prezidan, m deja fè yon trase, m deja gen des routes nan menm kan sa, m deja gen des espaces ki lib, kote ke timoun yo ka jwe, espace de loisirs, e m deja kite yon espas vid, menm lè m poko bati sou li, ki reprezante kote m ap fè mache piblik la, m kite yon espas vid, kote ke m ap fè lekòl la à l'avenir, men la, on a remis un morceau de terre aux gens, epi yo livré à eux-mêmes. Donc, il n'y a aucune planification dans cet État. Il s'agit justement de changer ce système auquel appartient Madame Manigat, ma concurrente, et de telle sorte que ou vin avec une nouvelle façon de penser, un esprit jeune, un esprit frais. Il faudra parler des nouvelles technologies, de la bonne gouvernance, de l'honnêteté, du courage, et pou nou rive chanje kondisyon sa. Madame Manigat, silvouplè, ki jan w wè risk de Wi, non, sa fè twazyèm fwa ke mesye Martelly idantifye m a yon sistèm. Men l pa defini ki sistèm. Sistèm politik, sistèm ekonomik, sistèm sosyal. Non, mesye Martelly, m pa apateni a sistèm sa. Men sepandan, m p ap reponn ou sou sa, fè twazyèm fwa, c'est une provocation. M p ap reponn ou sou sa, sou afè de sistèm nan. Si w vle, nou ta kapab fè yon deba inikman sur le système, m pito reponn a kesyon jounalis la. Wè, nan afè de kan, gen de kategori de kan. Gen de kan ki sou de teren vag, ke w pa konnen si se pou Leta yo ye, si se pou de patikilye yo ye. E gen de kan ke, pa egzanp, nan Pòtoprens, ou genyen youn sou Channmas, ou genyen youn sou plas Bwaye, e sou youn plas Senpyè, pa egzanp, nan Petyonvil. Kan sa yo, il n'y a pas de doute, il faudra complètement évacuer les gens, car se plas piblik ke yo ye. E Channmas genyen pou l retounen Channmas, tankou plas Bwaye, plas Bwaye. Gen d'autres camps ki sou de teren vag, ki efektivman pa t reyamenaje. Men sepandan, dans un cas comme dans l'autre, se pa sòti moun yo sou yon kan, anba yon tant, pou mete yo anba yon lòt tant. Mwen kwè ke gon pwoblèm d'aménagement du territoire, d'aménagement des espaces urbanisés, des espaces de logement nan peyi a, e sa pa konsène sèlman viktim tranblemanntè la. Sa konsène yon bon valè nan popilasyon ayisyèn nan tou, k ap tann des logements décents, menm si kote y ap rete a, goudougoudou pa t kraze yo. Kidonk, se yon apwòch global ki pou fèt avèk, bien entendu, une priorité a moun ki viktim de tranblemanntè a, car se yo menm k ap soufri, men sepandan mwen kwè ke apwòch la diferansye selon ke w ap pale de kan ki nan mitan vil la, mitan vil yo, avèk de kan ki en dehors de la ville. C'est évident ke espas pou amenaje yo, se okazyon. Okazyon de malè sa ki frape nou an, okazyon de repenser l'aménagement urbain, non seulement de Port-au-Prince, mais d'autres villes de province. E nan sa, evidaman, genyen des espaces de logement, genyen des espaces publics, des espaces communs, ke w rele l lekòl, ke w rele l plas piblik, ke w rele l mache, ke w rele l legliz, etsetera. E sa, se poutèt sa pou nou mete l nan premye 100 jou yo, men malerezman, se pa an 100 jou pou w kapab reyalize sa. Byen, alò, m kwè ke nou pral kanpe sou tèm 1 an la, avèk diferan kesyon, diferan repons ke nou genyen yo, pou nou abòde toutswit tèm 2 a, paske le tan ap fè nou lagè kanmenm. Tèm 2 a, m ap raple a tout oditè e telespektatè yo ke yo konsène la justice et la sécurité. Byen si, men malerezman, yo pa t vrèman gentan poze kesyon sou lòt pwen konsènan relasyon avèk kominote entènasyonal. Donk, nou pral blije pase a tèm 2 a, paske tan an gentan epwize. Donk, tèm 2 a, se jistis e sekirite piblik, e nou pral mande toutswit a Godson Pierre poze premye kesyon a kandida yo. Kandida yo pral gen 3 minit pou yo reponn chaken a kesyon ke Godson Pierre pral poze konsènan jistis, sekirite piblik, qu'il s'agisse de redéfinition de l'État, pénalisation du crime ou ankò sistèm karseral. Anpil moun nan sosyete a ap mande depi lontan pou Leta chanje.